Djakout T-Vice, Disip, an nou pran Ekip, Djakout T-Vice, T-Vice gen referans kanaval ke Djakout. Se yon pale anpil ki ap fè e pandan plizyè zane, e medya, fanatik toujou ap plede, ap pale anpil sou bagay sa. An pasan, kòman w ye? Pa bliye w sou Haitian Chat, si w fenk tonbe sou chanèl sa, e se yon chanèl ki vini avèk yon nouvo fòma kote ke w ap ka jwenn e deba, analiz sou chanèl sa. E pa bliye pataje videyo a avèk fanmi w, avèk zanmi w. Se sèl fason w ap ka kontinye rete konekte avèk Haitian Chat. Wi. Djakout T-Vice, e se de djaz, sa vle di ki fè pale anpil, ki gen yon polemik, e pèsòn, m kapab di w, pèsòn djaz pa t janm genyen nan nivo sa. Pou mwen menm, m panse nèg sa yo, gen yon lè ki t ap rive, nèg sa yo te ka goumen yon lè. Sa vle di m panse yon lè si Roberto kwaze ak Shabba, nèg sa yo te ka mete ponyèt. E poutan l pa t janm sa. Ben, nan referans kanaval ki genyen, yo chwazi T-Vice kòm djaz ki genyen pi gwo hit e pi gwo kanaval. Men, lè w ale nan konpa dirèk, yo jwenn T-Vice, yo jwenn Djakout se yon djaz ki jwe konpa dirèk ke T-Vice. Sa vle di k pa etonan. E gen yon show ki ap fèt, e men se Guy Wewe, Shabba, yo rele Shabba Djakout. Pandan yo rele Shabba Djakout, e Guy Wewe pa gen dlo nan bouch li. Li lage bagay la jan l jwenn li an. Li fè konnen ke T-Vice gen referans kanaval ke Djakout. E mwen menm, pou m onèt avè nou, se yon bagay ke m pa te janm panse, se yon bagay ke m pa te janm kwè, e T-Vice gen referans kanaval ke Djakout. Paske, wi, lè mesye yo ap fè kanaval lontan, e Djakout te pale rezon T-Vice te konn bat, bat, bat li nan kanaval. Rezon ki sa l ye? Shabba te eksplike nan yon entèvyou, e alepòk lè T-Vice ap fè kanaval, prèske se toujou yon chaj. Lè m di w chaj la, akoz de djaz la pa gen estidyo, kote yo ale, e se prese pou yo ap fè, pou yo rekòd. Konprann? Yo pa gen ase tan pou yo rekòd. Sa vin fè gen yon seri de bagay yo pa ka ajoute. Ebyen, lè Ti Reji te wè sa, Ti Reji ta pral fè yon estidyo. T ap kòmanse yon estidyo. Li te rele Shabba, e Shabba te eksplike klèman, e Ti Reji, e Shabba tèl bagay, tèl bagay. E Shabba te ba Ti Reji bourad la, te ba l kouraj la pou l te kontinye fè chemen l, paske li te nesesè pou djaz la, paske nan moman advèsè a t ap mache sou yo avèk anpil fòs nan kesyon kanaval. Ebyen, tout moman avan yo, bagay ke w pa ta panse, se youn nan rezon T-Vice konn vannen Djakout nan kanaval. Nan bèl kanaval. Paske Reynaldo ak Roberto, yo gen ase tan nan estidyo. E m pa rete kwè mesye Djakout yo ka al travay kanaval nan estidyo Roberto. Konprann? M pa rete kwè sa. Kounye a la, sa se tout yon rezon ki koz djaz sa t ap pase yon mizè. Djaz sa t ap pase yon mizè anba men T-Vice nan kanaval. Paske lè konpetitè w la li menm, li gen tout mwayen ki fò yo pou l koresponn avè w. E ou menm, ki se advèsè a ou menm kounye a la, ki pa gen eleman pou koresponn avèk li, sa ap toujou parèt yon pwen fèb pou ou. Ou pral wè, lè Djakout pral soti e kanaval, e pral soti albòm, ou toujou jwenn Djakout vannen T-Vice e nan konpa dirèk, nan bèl mizik, prèske. T-Vice fè bèl mizik. T-Vice fè bèl mizik. Men yo vin gen plis tan pou travay nan estidyo, pou fè mizik, pou ba moun yo konpa. M ap pale de Djakout. Ni T-Vice tou. T-Vice se djaz sa yo gen afè yo. Konprann? Yo gen estidyo yo pou yo record mizik. Men, pa t janm oze yon jou pou T-Vice te ka leve men sou Djakout. Konprann? Pou T-Vice te ka parèt pou di l ap pi byen jwe ke Djakout yon jou. Oubyen l ap ba moun yo konpa pi byen ke Djakout. Konpa Djakout la ankò, se li menm ki, se li sèl ki jwe l, se li fason l jwe l la, pa gen lòt djaz ki ka jwe l. Konprann? Pa gen lòt djaz ki ka jwe l. Pa gen lòt djaz ki ka jwe konpa Djakout la. Sa se klè. E anpil moun, anpil djaz ta renmen jwe konpa Djakout la, anpil djaz ta renmen, hey, gen yon fòma tankou Djakout. Malgre gen djaz ki eseye fè ti rantre, pran, fè ti tchaki konpa Djakout la, konprann? Fè ti wonyen konpa Djakout la. Men konpa Djakout la rete yon, kòman m te ka di sa, rete orijinal Djakout. Paske se konpa Djakout. E se nèg yo gon fason yo jwe l. Gon fason senbal la mache, gon fason Roro jwe senbal la. Gon fason bas la mache, Maman jwe bas la. Gon fason pou sa. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Sa vin fè ke, yo di konpa Djakout la, se pa yon konpa kote nenpòt ti djaz ka leve pran l konsa. Lè ou pran nèg k ap jwe bas, lè ou pran Roro e Maman. Maman, se pa yon basis ki jwe nenpòt ki jan tankou tout basis. Maman pa jwe menm jan ak tout basis. Konprann? Maman pa jwe menm jan ak tout basis. Paske Maman, youn nan bagay lè l ap jwe, m pa konnen si n pote atansyon. Ou wè Maman lè l ap jwe, e pa nèg k ap kraze kò l. Kote l kanpe a frè m, se bas l ap ba w. Se bas l ap ba w. E menm jan pou Nixon Mésidor, basis Klass la. Sa vle di, lè mesye sa yo ap jwe, gen anpil lòt basis k ap byen jwe. Gen anpil lòt bèl basis k ap byen jwe. Men m chwazi de pilye sa yo. Konprann? M chwazi de pilye sa yo. Se de nèg ankò, jan m di nou an, ki konn sa y ap fè a. Ki konn sa y ap fè a. Lè w pale de Maman avèk Nixon. A lepòk Tinès, Tinès te toujou aktif. M panse Tinès se youn nan basis ki move anpil. Felder Antoine. Gade Dodo tou wi, gade Dodo, se yon nèg ki move nan jwe bas wi. Yon pakèt lòt basis k ap jwe bèl, k ap jwe byen. E T-Vice te gen yon basis ki te bon anpil. T-Vice te gen yon bèl basis ki te konn jwe ak djaz la, lè djaz la te fèk kòmanse. Gérald Kebo. Gérald Kebo. A lepòk T-Vice, basis sa pa t gen pou li menm. Pa t gen pou djaz sa menm, pa t gen pou basis sa menm. Se youn nan bèl basis T-Vice te genyen, te janm genyen nan karyè l. Pandan djaz sa egziste, T-Vice. Lè w pale de Gérald Kebo. Se konprann? Sa fè ke, e T-Vice li menm avèk Djakout, e se de djaz diferan. De djaz diferan, lajounen ak lannwit. Men nan kesyon kanaval, T-Vice, Shabba te bay rezon an. Sa vle di, fòk Shabba aksepte.